Bonjou, bonjou, bonjou mezanmi, kòman nou ye? Nou anfòm? Maten an mwen vin avè yon bèl ti videyo pou nou ki se pomad pou timoun. Sèlman m poko kòmanse, m te anvi pataje de twa ti mo avan mwen kòmanse. E pomad la, se yon pomad ki vrèman efikas. Li vrèman efikas pou cheve timoun k ap kase, pou moun ki pa konnen kòman yo fè ti pomad natirèl pou cheve timoun. Mwen vini avè yon bon resèt pou nou, pou nou kapab wè kòman m pral fè pomad la. Nenpòt moun ki tonbe sou videyo sa ki renmen l, pa bliye pataje, like, fè yon kòmantè pou nou kapab di èske nou renmen jan mwen fè l la. E mwen fè lwil la deja, nou ap wè videyo a sou chanèl lan. E lwil lan, li menm li konpoze ansanm avè lalwa epi womaren. Men m pa t fè womaren an, la pwochèn fwa, nan lòt okazyon, m ap moutre nou kòman yo fè lwil womaren, kòman yo konpoze l ansanm avè lalwa a. M ap fè yon sòt de melanj pou nou. Sèlman, mwen pral moutre nou resèt yo, kòman pou nou kapab itilize yo. Dakò mes amours? Nou konnen m renmen nou anpil e de tanzantan mwen vin avè yon ti videyo pou nou. Nenpòt moun ki tonbe sou videyo sa ki renmen l e pa bliye pataje, fè yon kòmantè, fè yon like epi e fè kè m kontan, fè kè m kontan. Men nan yon lòt okazyon m ap vin avè lòt bagay pou nou toujou pou nou kapab di m èske nou renmen sa m ap fè a. Sa vle di pomad sa li vrèman efikas. Nenpòt moun kòmsi ki gen cheve k ap kase, li te mèt se granmoun ou timoun. Sèlman ti bebe pa ka sèvi avè l depi timoun nan poko gen 3 zan. Fò timoun nan ta gen 3 zan pou li kapab sèvi avè pomad sa. 3 zan daj. Sa vle di, e depi timoun nan gen 0 a 2 zan, li pa ka sèvi ansanm avè l paske ou konnen se pwodui ye, yo vrèman fò. E si nou renmen jan m pral fè l la, pa bliye kite yon kòmantè, yon like. Sa vle di depi ti cheve timoun nan ap degrennen, li pa gen bò tèt, li pa gen tout cheve yo ap kase bò tèt lan, nou kapab itilize ti pomad sa. Lwil lan, nan yon lòt pwochèn fwa, lòt okazyon, m ap fè moutre nou kòman nou fè lwil lan pou nou mete nan ti pomad lan. M ap lwil lan pral plis konplike toujou. Sa vle di, lò premye videyo mwen te fè a, m pa t tèlman konplike l. Paske, m te deja gen lòt lwil la deja, m te konpoze, m te sèlman fè yon sòt de melanj avè lwil m t ap fè ki se lwil lalwa. Kounye a la, menm lwil sa m te pran, m te fè a, se li menm m pral itilize pou m kapab fè pomad la. M pral moutre nou resèt la timoun. N a di m si nou renmen sa m ap fè a. Ann ale guys, ann ale, men kote m pral moutre nou resèt yo. Men resèt yo, sa se beurre de qualité. Beurre de qualité. Sa se premye resèt pou nou kapab fè lwil pou timoun nan. Li vrèman efikas, l ap fè cheve timoun nan molas molas, sa vle di l ap vrèman fen, l ap vrèman enpòtan pou nou kapab itilize beurre de qualité. Sa vle di li vrèman efikas. Apre sa, mwen menm, mwen melanje avè ankò lòt beurre ki se beurre de cacao. Men li. Timoun, si nou, m pa konn si nou wè l byen, beurre de cacao. Sa vle di li vrèman bon, li vrèman efikas timoun, beurre de cacao ansanm avèk beurre de qualité. Men, sa se premye lwil m te fè nan premye videyo mwen te fè an, ki se lwil lalwa a. Li gen womaren ladan, gen lwil womaren ladan. Sa vle di m te fè yon sòt de melanj ak lwil de koko, m te bliye, m te mete yon ti lwil de koko ladan tou. Anplis, men kote m mete l nan ti bòl lan, men kote m mete l nan ti bòl lan, li vrèman bon. M pral moutre nou kòman pou nou fè l, kòman pou nou fè l timoun. M pral moutre kòman pou nou fè l lè n ap fè lwil la. Lwil la vrèman bon, epi lè m fin itilize tout bagay sa yo, m pral moutre nou kòman pou nou kapab mete pomad lan nan frijidè pou li kapab fè 1 è de tan omwen. 1 è de tan pou li kapab fè nan jiladèl la. Li sipoze fè 1 è de tan nan jiladèl la, epi apre n ap retire l, n ap wè kòman l ap ye. M pral moutre nou kote m pral mete yon ti dlo, m pral. nan chodyè an, epi m mete bòl lan chita ladan. M pral moutre nou timoun. La se chodyè an, m limen recho an timoun. La se chodyè an, m pral met yon ti dlo ladan timoun. Sa vle di li vrèman bon, li vrèman. M pral met yon ti dlo, yon ti dlo. Hein timoun? Yon ti dlo ki kapab vrèman, vrèman cho pou l bouyi. An menm tan, pou lwil la kapab fonn avè tout bè a timoun. Sa se dlo a mwen mete. Mwen mete dlo a timoun. Sa se dlo a. Mwen kite l la. An atandan l ap cho. Epi m pral vide lwil lan nan ti bòl la. Sa se lwil la. Me bè a. Me lwil la. Sa vle di m pral fè yon sòt de melanj, m kapab mete l ladan. Lè m fin mete lwil lan nan ti bòl la, epi m pral mete l e chita anndan chodyè an nan dlo an. Pa kite dlo a tonbe ladan, sa vle di met ti bòl la chita sou li. Nou wè medam? Sa se lwil la. N ap vide tout lwil lan ladan, ata, pou li kapab byen fonn, byen dilate timoun. Sa vle di m pran san m esplike nou. Sa se lwil la. Pa bliye, pa bliye timoun, fè yon kòmantè, bay yon like pou nou di m èske nou renmen sa m ap fè a. Sa se lwil la. Mwen te di nou deja, sa se beurre de cacao, epi beurre de qualité et beurre de cacao. Sa vle di, gen moun tou ki gen beurre e mango, ki gen lòt ti beurre e zaboka dij, yo fè pomad pou timoun ansanm avè l. M gen lòt pomad mwen fè tou. Mwen gen lòt pomad, sa se pomad sa mwen fè l ansanm avè sèlman e lwil lalwa epi lwil romarin epi lwil de koko. M fè yon sòt de melanj. M fè yon sòt de melanj, men la pwochèn fwa nan lòt videyo, m ap fè yon lòt videyo ki se pomad e kawòt. Apre sa, lè m fè pomad kawòt la pou nou, m ap fè pomad ansanm avè zaboka pou nou tou. Si nou renmen videyo a, si nou renmen lòt ti pomad pou m vini ansanm avè pou cheve timoun yo, nou mèt di m kite yon kòmantè pou m kapab fè l pou nou. Sa vle di tout pomad sa yo mwen di an, sa vle menm bè sa yo m pral itilize pou m kapab fè l pou nou. Tande medam, sa vle di la, dlo a poko cho timoun. Dlo a poko cho pou m kapab mete ti bòl lan chita ladan. Se pi dlo a byen cho pou m kapab mete chita ladan. Li prèske timoun. Li prèske, m pral moutre nou lè m ap fè l kòman li ye. Tande medam, pa bliye kite yon kòmantè, yon like, epi pou nou kapab di èske nou renmen videyo a m ap fè a. Nou konnen m renmen nou anpil. Mwen vrèman love nou. Se pou nou apresye m nan bèl ti travay m ap fè a timoun. Sa vle di, sa se bè a. Men mete lwil lan ladan. Kounye a m pral mete l chita anndan chodyè an. Ti bokal sa n ap gade la a, sa se ti bokal lè m fin fè lwil lan, lè l fin dilate, byen dilate, e lwil lan pa gen okenn boul ladan, epi m ap vide l nan ti bokal la pou m kapab mete l chita anndan jiladè la ata 1 è de tan. Sa vle di fò nou pa kite l fè plis ke 1 è de tan, paske ou konnen, depi deja gen 1 è de tan, nòmalman gen jiladèl ki vrèman pwisan, ki vrèman efikas. Gen moun se 45 minit oubyen 30 minit, men mwen m ap kite l fè 1 è de tan, pi vrèman di apre sa m kapab moutre nou pomad la kòman li ye. Tande guys, nou konnen m vrèman renmen nou, mwen love nou, e m vrèman renmen nou anpil anpil. E pa bliye pou nou di m èske nou renmen sa m ap fè an. Dakò guys? Sa vle di, lwil lan gentan cho. Nou wè? Sa vle di, men lwil lan, mwen fè l ansanm avè lwil lalwa, epi lwil de romarin. M fè yon sòt de melanj. Anndan lwil lan, li gen beurre de qualité et beurre de cacao. Sa vle di, avè de bè sa yo, m ap fè lwil lan. M ap fè lwil lan, la pwochèn videyo, m ap fè lòt ti pomad natirèl pou nou, pou cheve timoun yo kapab pouse, pi kapab long. Tande medam, sa vle di la, nou konnen m p ap ban nou move bagay pou cheve timoun yo kapab kase. Nenpòt moun ki tonbe sou videyo a, ki wè jan m fè l la, epi ki kapab fè l tou, nou mèt itilize l pou cheve timoun yo, menm pou cheve nou, nou mèt itilize l. Apre sa, n a kite yon kòmantè pou nou di m kòman sa ye. Men kòman m pral mete l chita nan chodyè an. Nou wè, medam? Ok, m pral moutre nou kòman m ap fon ti avanse. M ap fon ti avanse, fon ti avanse kamera a pou m moutre nou. Nou wè, medam? Èske nou wè? Sa vle di, men kòman pou nou kapab fè l anndan chodyè an. E pou n ap vire l. Nou wè? Èske nou wè, guys? Mwen moutre nou byen. M ap moutre nou kòman m fè l. Nou wè, guys? Nou wè? Sa vle di, men kòman mwen fè l. E nou konnen chodyè a vrèman fon. Mwen plis leve kamera a pou nou kapab wè. Pou nou kapab wè kòman mwen fè l pou nou. Se pou l byen fonn, timoun. Se pou l byen fonn. Byen fonn, vire l detanzantan. Nou konnen dlo a vrèman cho. An menm tan, l ap kraze. Nou konprann, timoun? Ti pomad sa tèlman santi bon. E mwen ta di nou jan li fè cheve m, timoun. M panse nan premye videyo a m mete an, kote m fè lwil la, lalwa a, kote m te melanje avè l lòt ti lwil e womaren, n ap wè, epi lwil la gen lwil de kokoye ladan tou, epi n ap wè longè cheve m tou, n ap wè, se avè pomad sa mwen sèvi tou, timoun. Gen moun, se avè pomad kawòt ki fè cheve yo byen, mwen ka fè l pou nou si nou bezwen, pou nou wè kòman m fè l. Dakò, timoun? Pa gen pwoblèm, medam. Li kòmanse ap fonn. Li kòmanse ap fonn. Mwen moutre nou kòman mwen fè l. Nou wè, guys? Nou wè? Èske nou wè, guys? Nou wè jan m fè l? Mwen avanse kamera a byen. Wè, li kòmanse fonn, timoun. Pa gen manti nan sa. Pa gen manti nan sa, medam. Nou wè jan li fonn? Sa vle di, fò nou vrèman wè kòman m fè l. Mwen moutre nou tout etap la. M ap fon ti avanse kamera a mete la pou nou. Paske m te anvi nou wè kòman mwen itilize l, timoun. Nou wè, guys? Èske nou wè byen? Mwen pran san m. Sa vle di m gentan moutre nou. Koz chodyè a vrèman fon, medam. Mwen pran san m pou m kapab moutre nou kòman mwen fè l. Sa vle di, pa gen manti nan sa, timoun. Nou wè l? Nou wè? Li kòmanse vrèman dilate. Li vrèman kòmanse dilate, pa tèlman rete anpil. Èske nou renmen jan m ap fè l la, timoun? Mwen fè videyo a yon jan long, se paske pou nou kapab konprann sa m ap fè a. Se sa m te ka gentan fè l vrèman kout, men mwen pran san m pou m esplike nou kòman mwen fè l. Tande, guys, mwen pran san m pou m esplike nou kòman mwen fè l, pou nou kapab konprann. Sa vle di nou wè kòman mwen fè l. Èske nou wè, medam? Èske nou renmen jan m ap fè l la? Li prèske fonn, medam. Li prèske fonn. Hein? Èske nou wè jan mwen fè l la, medam? Li prèske fonn. Pa rete anpil. Li kapab, kòm mwen te moutre nou deja, koz chodyè a vrèman fon. E sa ki plat lan, ti bòl lan p ap ka chita ladan. Mwen fè l nan mwayèn lan pou nou kapab wè pi byen. A, li prèske bon, medam. Li prèske bon. Li prèske bon. Èske nou wè, medam? Si nou wè byen, se pou nou di m nou wè. Pa gen manti nan sa, timoun. Se nan ti bout kaskòt sa m pral mete. Nou wè? Èske nou wè? E nan ti bout bagay plastik sa. Pa mete nan sa ki di nan. Po tankou ti bout po, e nou wè? Plastik. Pou li kapab vrèman efikas. Epi pomad sa tèlman santi bon, timoun. Lwil lan prèske fonn, medam. Lwil lan prèske fonn. Lwil lan prèske fonn, medam. Talè konsa, mwen pral moutre nou lwil lan, kòman li ye, kòman li dilate. Èske nou wè, guys? Èske nou wè? M panse lwil la fin fonn la. Li fin fonn. M pral etenn retouf lan. M kapab retire l pou m moutre nou, medam. M pral retire l pou m moutre nou. M panse l fini. M panse l fini, guys. Sa se ti bokal pou m kapab vide lwil lan ladan. Nou konnen l vrèman cho, medam. Fò nou fè trè pridan. Sa se lwil la, medam. Li vrèman cho. Fò nou fè trè pridan. M pral vide l ladan, medam. Li vrèman cho. Fò nou fè trè pridan. Men lwil la. Nou wè, medam? Nou wè, guys? Men pomad la. Apre m pral ban nou rezilta kòman pomad la fèt. Nou konnen li vrèman, fò nou kenbe yon ti twal, konnen se nan lwil li te chita. Men pomad la, guys. Men pomad la, nou wè? Sa se pomad la, guys. M jis itilize yon ti bokal ki te gen jèl ladan deja, m pwòpte, byen pwòpte. Kounye a m pral mete l nan ji ladèl la. M pral mete l nan ji ladèl la. Apre m ap ban nou rezilta. M ap fè l fè 1 è de tan. Nou konprann? 1 è de tan. Apre m ap ban nou rezilta, medam. Sa se pomad la. Nou konprann, medam? Sa se pomad la. Apre sa, m ap ban nou rezilta. Nou gentan fini mete l nan ji ladèl la, medam. Mete l nan ji ladèl la. Sa vle di mwen moutre nou tout kòman nou kapab fè lwil la. E n ap kite l fè 1 è de tan. Apre 1 è de tan, m ap moutre nou pomad la kòman li ye. Sa vle di gen lòt ti pomad ki se pomad zaboka, ki se pomad kawòt. Si nou bezwen, m ap ka fè l pou nou. Gen pomad kalalou tou, m kapab fè l pou nou ansanm avè pèsi, tout sa yo. M ap vini, detanzantan m ap vini avè yon lòt etap pou nou. Pa bliye, kite yon bèl ti kòmantè pou nou di m èske nou renmen sa m ap fè a. Tande medam, pa bliye medam kite yon bèl ti kòmantè. Nou konnen m renmen nou anpil. Hein? M vrèman renmen nou. E si nou apresye travay la, pou nou di m, èske nou renmen l, pou m kapab fè lòt ti bèl ti videyo pou nou. Mwen gen lòt ti bagay m ap vin avè l toujou. Men nou konnen, gen cheve timoun ki renmen kase anpil. Cheve yo renmen kase. Fò nou konnen ti resèt natirèl pou nou mete nan cheve yo. E m panse, apre nou fin itilize bon ti resèt sa yo, apre yon mwa konsa, cheve timoun yo ap vrèman alonje, vrèman bèl, e chak 8 jou nou sipoze lave cheve timoun yo. Mwen fè videyo a vrèman long, mwen esplike, se jis pou nou kapab konprann. Se sa m te ka fè l vrèman kout, ki dire yon 4 minit. Men nou konnen, mwen esplike nou byen kòman mwen fè l. Nou konprann, medam? Wi guys, mwen pa vle fè videyo a twò gwo e twò long long anpil. E m ap fè yon ti koupe l la, epi nan m ap mete lòt videyo kote pomad lan fini pou nou. Sa vle di, kote pomad la gen 1 è de tan nan jiladèl la, m ap moutre nou kote m pran l. N a va gade l sou lòt videyo, paske si m fè nan videyo sa, m panse videyo sa ap twò long. N a va gade l sou yon lòt videyo m pral mete l pou nou. Nou tande, guys?